Remèsye laprès. FONPAH te deja anonse avèk sosyete a, nou te genyen 2 joune de retrèt pou nou te òganize, plis yon joune Wombly. 2 joune de retrèt sa yo, yo te gen pou yo te òganize nan otèl Le Flamboyant epi pou nou t al tèmine nan Distinction Night Club. Tou sa te rantre nan yon package FONPAH te genyen pandan tout mwa mas la, nan kad ramasaj k ap fèt pou nou relanse mobilizasyon an. Ebyen, pa rapò avèk manifestasyon 29 la, genyen modifikasyon ki pote nan kesyon retrèt la. Nou, n ap kontinye pou nou òganize 2 joune de retrèt yo, kidonk jedi, vandredi, 2 joune de retrèt yo ap fèt, e vandredi dan laprèmidi, n ap tèmine kote anviwon yon senkantèn dòganizasyon pral genyen pou n siyen yon pak dangajman ansanm, kote nou pral met tèt nou ansanm definitivman pou nou relanse mobilizasyon an nou yon tèt ansanm definitivman pou nou kontinye batay pou n mande depa mesye Martelly avèk Laurent Gagòt. Pou sela, laprès deja envite vandredi aprè midi, kote nou pral tèmine avèk 2 joune de retrèt sa nan kad mobilizasyon an ki pral relanse. E fòk nou di, depi semèn dènyè, pandan tout semèn sa gen gwo chita pale ki fèt avèk divès sektè ki nan lopozisyon, divès pati politik, òganizasyon de baz yo. Nou vle pale de Fanmi Lavalas, nou vle pale de MOPOD, nou vle pale de FOPAC, Gran Bèlè, Geto Rasanble, MOPOS elatriye. Ebyen, inite a nou t ap chèche a, tèt ansanm nou t ap chèche a, kole zepòl nou t ap chèche a, li fèt. E 29 mas ki pral vini la, nou pral bay demonstrasyon de fòs la nan lari. Mèsi bokou. 29 mas 1987, 29 mas 2014, sa fè egzakteman 27 lane depi peyi a gen yon konstitisyon ki ta dwe sèl bousòl nou, men malerezman, jodi a nou gen 2 etranje nan tèt peyi a ki pa rekonèt e ki pa respekte konstitisyon an. Se vre, aprè gwo kokennchenn mobilizasyon ke nou te fè nan dat ki te 18 novanm nan, ane pase, ebyen, nou te vin wè gen yon divizyon nan mitan nou. Nan minit n ap pale a la, ebyen, tout sektè a nèt, nou chita ansanm, nou vin konsyan, se swit avèk divizyon nou, ke mèsenè machann peyi jwenn opòtinite pou y al chita nan otèl El Rancho pou yo ponn akò dezakò sa a ki vin mete latwoublay nan peyi a. Nou vin rann nou kont tou, se kesyon divizyon nou ki vin fè jodi a gon sèten de Sonson La Familia, pouvwa a enplike nan vann dwòg, nan yon seri de kidnaping elatriye. Sa vle di, swit avèk ansanm de bagay sa yo, divizyon an pote nan mitan nou, enben nou tout nou chita ansanm, nou di divizyon an li pa bon pou peyi a, li pa bon pou mas yo, e l p ap mennen batay la okenn kote. Enben nan minit n ap pale a la, nou tout nou rekonsilye nou. N ap raple tout moun, nan dat jou ki te 29 novanm nan, ki te divize nou, enben 29 mas sa a, li rekonsilye nou tout, kote ke jou k ap samdi 29 mas la, depi 9 è nan maten, nou kase randevou avèk tout moun devan legliz Notre Dame du Perpétuel Secours sou Bèlè, kote n ap rasanble la, enben pou n al jwenn lòt ekip Fanmi Lavalas la, pou n fon sèl nan lari a, pou n al mande 1, liberasyon 3 prizonye, 4 prizonye politik nou yo, Enol Floresal, José Floresal, Jean Robert Vincent, Grimaly Juste. 2, pou n al di ke kesyon akò dezakò a, nou pa ladan l, e li nil, li nonavni. 3, pou n al di nou pa nan eleksyon avèk pouvwa malfini gagòt la. E 4, pou n di aklè, demisyon Michel Malfini e demisyon Laurent Gagòt. E sèt fwa si se pou de bon. Mobilizasyon an p ap kanpe. N ap mande tout moun k ap vin nan manifestasyon sa a, mete chemiz yo anndan pantalon yo. Men tou, n ap di avèk kominote entènasyonal la, ebyen pa gen okenn move lawon ki pral itilize pèsonn moun pou vin rekase mobilizasyon nan mitan nou ankò, paske nou tout nou refoul, nou resoude nan yon sèl objektif pou n repran lari a, pou n egzije demisyon 2 mèsenè sa yo. Non pa m se Timothée Rony, mwen se pòtpawòl FOPAC ki se Fòs Patriyotik pou Respè Konstitisyon an. Tankou n toujou di l, si Granmèt la kite souf nou bat toujou, batay pou derasinen pouvwa malfini gagòt la, l ap rapousuiv. Mèsi. Geto Rasanble salye laprès e di l mèsi lefètke l patisipe avèk nou jodi a nan evenman sa a. Nou reyini la a pou n enfòme laprès ke non sèlman òganizasyon de baz yo, yo mete tèt yo ansanm pou n al reflechi sou estrateji, sou kòman nou pral batay pou n debarase peyi a de pouvwa malfini Laurent Gagòt la, men pou n anonse laprès tou ke fouchèt divizyon an nou kraze l. Paske 29 mas la, tout moun nan tout sektè, kèlkelanswa sa k t ap di avan, ap vin gonfle venn yo pou al bay malfini an repons lan. Yon repons pou n di konsa ke nou vle ke konstitisyon sa a ke n te soti an mas pou n t al vote an 87 la, fòk li respekte. Nou konnen tou ke gen de moun k ap fè nou konnen ke nou pa ka ap mande respè konstitisyon pandan ke n ap di ke fò n voye yon prezidan ki eli demokratikman selon konstitisyon an pou n voye l ale. Men n ap tou pwofite pou n fè moun sa yo konnen, èske lè pouvwa a ap kidnape moun, èske se respè konstitisyon? N ap pwofite mande ke lè pouvwa a ap vòlè, ap piye peyi a, èske se respè konstitisyon? N ap pwofite di yo tou, lè pouvwa sa a li menm, l ap mache fè tout zak malonèt, pran san pèp la pou l pentire tòl wouj, èske sa a li menm se respè konstitisyon an? N ap mande ke lè pouvwa a ap bokse militan nan Jakmèl, rache dan yo, èske sa a se respè konstitisyon an? N ap mande ke lè pouvwa a li menm l ap fè Ti Sofya cheri, èske se respè konstitisyon an? Lè l ap fè Ede Olivier, èske se respè konstitisyon an? Lè l ap fè lekòl Mateli gratis, èske se respè konstitisyon an? Nou mande ke lè depite yo menm y ap tchwe polisye, èske se respè konstitisyon an? Lè depite ap bat polisye, èske se respè konstitisyon an? Lè pouvwa ap tiye jij, èske se respè konstitisyon an? Lè pouvwa ap krache nan figi jij depè, èske se respè konstitisyon an? Lè pouvwa pran dal jenn gason k ap defann dwa mas pèp la, li mete yo nan prizon ilegalman, èske se respè konstitisyon an? Donk jodi a, si w pa respekte devwa w, ou pa ka gen dwa. Si w pa respekte devwa w, ou pa ka mande nou menm pou nou respekte dwa w. Donk sèl fason pou nou respekte konstitisyon an, se fè pouvwa malfini gagòt la ale. Donk nou gonfle venn nou. Nou mete fòs nou ansanm. Nou kase fouchèt divizyon an d'une manière à ce que 29 mas n al ba yo yon repons. N ap di machin mobilizasyon an pa gen fren. Nou retire mastè fren an. Nou retire pedal la. E se yon sèl kote machin sa a pral kore, se lè Michel Martelly swa nan èpòt nan avyon oubyen l nan penitansye. Non pa m se Descollines Miché Kedè, kòdonatè Geto.